wè Tony Mix li menm ki nan yon emisyon pandan m ap pase sou Instagram yè swa, ap di 2 nèg medya nan platfòm yo, kisa oubyen tèl bagay Bedjine Kadilak. Men menm Tony Mix, èske w konn jwe Bedjine a Kadilak lè w ap jwe? Ki dwa, ki otorite Tony genyen kòm DJ ki ap pwomouvwa yon lòt bagay, fè afè pa l, se mizik li l ap jwe lè l ap jwe. Li pa jwe okenn mizik ayisyèn. L ap jwe rabòday pa li, fè moun rele anmwe mizik etranje. Pou l kanpe nan yon platfòm nèg ki ap travay nan HMI la, pou l oze vin avèk yon sijesyon konsa, epi se dan n ap griyen avè l nan platfòm nan ankò. Bann lach. Nou vin fè dèfwa tout nèg nan medya oubyen ki dèyè yon mikwo parèt tankou se de sibaltèn ke yo ye. Pandansetan tout makakri k ap fèt yo e nou menm. Mwen menm, valè defann m defann Bedjine ak Kadilak. Men lè pou m kanpe, m kanpe. Men m defann moun lè pou m defann yo la. Èske kounye a m ap fè yon deba? Rutshelle ki gentan nan la nuit des grands, nan, nou wè ki bò, nan lakou des grands, pi pou m pral kouri d'un coup rale Bedjine pou m mete l, non Bedjine gen bagay pou l fè toujou. Èske nou wè, èske nou konprann kote m ye a? Wè Tony Mix li menm ki nan yon emisyon pandan m ap pase sou Instagram yè.